Epi l di m, Roselande, Bondye mande w pou mande l padon. Mande l padon. Li di, pa gen, se pa sa k ap fè, w ap fè yo k ap pase avè w. Li di, se mwen k ap pase avè w. Li di, mande m padon. Li di, m bezwen w. Li di, m bezwen w, m ap leve w ankò. Li di, m bezwen w pou al sèvi m. Li di, men mande m padon. Epi se nan moman vrèman, m kòmanse ap lamante devan Bondye, m ap mande Bondye gras, m kòmanse ap repase nan lespri m ki tout sa m te fè ki pa bon devan Bondye, m ap repase, m konn fin priye, epi m sonje yon bagay, m refè yon lòt priyè ankò, m di Bondye, m mande w padon pou sa, m mande w padon pou sa. Chak fwa m ap reflechi, m di Bondye, m mande w padon, m mande w padon. E m te fè yon ve ak Bondye, m di Bondye, fèt legliz la p ap rive pou m pase fèt legliz la, pou m kouche lakay mwen. M di Bondye, si w leve m, m di m a chante pou ou. M a kanpe, m ap danse pou ou nan mitan grand asanble. M ap di kòman w fidèl. E m a yon temwanyaj pou lòt jèn, pou lòt moun. Paske m te di m a Bondye, lè m ap tounen adore w ankò sou chè sa, m di Bondye, se pou lè yon moun ap gade m, se pou si l te dekouraje pou l pran fòs. Si moun nan te gen yon maladi, se pou l geri. Paske mwen menm, dimansyon m vle a, m di kote m soti la, m di m pa dakò pou m rejwe ankò. M te fè ve m ak Bondye. Ebyen se konsa, se konsa, nan swiv lopital, swiv lopital, yo fè radyografi pou pye m, yo te vin rive preski m beki. Lè manman m te di non, li pa dakò beki a, doktè di enben oke madam ou pa dakò, enben se toutotan li menm tou li poko ap mache sou pye l. Epi manman m di pa gen pwoblèm. Epi nou te pran beki a. Men manman m di, beki sa li pa la pou tout tan. Li la pou soutni nou. E dam Dòka te fè priyè, pastè ki. Nan vèsè a, m wè Bondye te di, mwen korije moun mwen renmen. Mwen korije moun mwen renmen, mwen chatye moun mwen renmen. Sa vle di la, si w wè Bondye ap korije m konsa, se paske l renmen m. Li te ka kite m. Ale, fè sa w vle. Men non. E mwen, m mande Bondye, m dakò koreksyon. M pa mande Bondye lanmò. Jan Bondye te di m, lavi m la, lanmò la, mwen m chwazi lavi. Se viv pou viv. Paske Bondye pa gen benefis nan lanmò. Se, m di Bondye w kreye m pou m adore w, fòk m adore w. M di toutotan m ap viv, se pou m adore w. M di se pou m danse pou w, se pou m chante pou ou. Se pou tout kote m pase, m di se pou temwanyaj mwen rive lwen. Pou lòt moun pran egzanp, lè Bondye pale avèk ou, lò se zafè Bondye, ou pa ka fè nenpòt bagay. E sa m te toujou ap di Bondye, m di Bondye, menm si w wè m prale, m prale, gade, rale m. Di m di pran m nan kòlèt, mennen m tounen. M di m pa dakò mouri. M di m pa dakò mouri. Se la pou m ye. Se viv pou m viv. Se la pou Bondye pase avè m. Wi. M di Bondye ou mèt leve m devan ènmi yo. M di fè sa pou mwen. M di m ap kanpe devan asanble a pou m di w mèsi. M p ap wont. Gen moun ki timid, mwen m nati, mwen m pa timid. Men m di Bondye fè m kanpe. E m di pastè m, pastè Jeannette mèsi paske li te sonje mwen pou m kapab temwanye pou Bondye. E anvan m fini, m vle beni non Bondye nan yon chan. Nou tout tande ke Claudia marye avèk Yves, congratulations, e m byen kontan tou, se e sak rele yon fanm. Pou mwen menm se sak rele yon fanm. Li di lap pran nèg la, li pa pran nèg la poul kouche avèl, li pran nèg la al kreye yon fanmi avèk li. Gen anpil moun ki jije Claudia, merci Santia chérie, ki jijel gen fwa k palel ki di yo Claudia twò hard, Claudia ka dis, Claudia te twonpe Shabba, Claudia te bò isit bò lòt bò. Se pa kesyon an sa, se kiyès Claudia ye. Premyèman Claudia son moun ki Premyèman Claudia son moun ki hot men ki onèt. Jan yon moun ka panse Claudia son cheater a li pa yon cheater. Ou gen dwa nan yon relasyon ansanm avèk yon nèg ou cheat sou li se nèg la ki koz ke w cheat sou li. Se nèg la ki koz ke ou gon lòt gason sou li. E menm jan tou ou konn ansanm avèk yon fanm, se fanm nan ki koz ke ou cheat sou li. Si w gon mari, si w gon, si w son mari, ou gen madanm ou nan men w, ou pa konn kòman pou kajole fanm ou, pou atansyone fanm ou, ou pa konn kòman pou trete fanm ou, se nòmal fanm ou ap gon lòt nèg k ap voye di l comment vas-tu, k ap ba l yon emoji. K ap fè l santi ke l s on lòt fanm, ou menm ki se mesye X, mesye Z, lè w gade w wè fanm nan gen dwa tonbe nan men yon ti nèg ki pa menm vrèman sesi sela akoz de atansyon. Nou menm fanm nou renmen atansyon, nou renmen gason ki ba nou valè. Nou gen dwa pa jwenn yon dola men jan nèg la kajole w, jan l fè w santi ke w s on moun nan. Nèg la gen dwa ap fè yon travay 10 dola, w ap fè yon travay 100 dola, ou prè pou avèk nèg sa, paske se nèg sa k fè w santi ke w s on fanm. Pa bliye ke yo toujou di nou konsa ke se valè ki konnen la valeur d'une valeur. Se yon gason ki gen valè ki konn ki valè yon fanm ye. Yon gason ki pa gen valè, li p ap janm. Konbyen lèn yo cheri? Nou p ap fè m vann, bon, wè mwen m di nou pa byen. M gen pou n pa janm wè m sou Facebook la ankò paske m vin la, m pa vann, m p ap vin la, vin ranse, vin pale, fè figi m di. Nou wè jan figi m byen bèl? Lè m pa fè live, lè m fè live m pale twòp, figi m vin dechose. M p ap vin la ditou. Nou pa ka rele m ap pran kès dra nan men m. Voye yon 200 dola ban mwen sou Cash App. Epi pa rele m si nou p ap achte nan men m, pa vin fè m pale pou granmesi. J'ai de la nerf, m gen raj, m pa vann. Pa anmède m, moun p ap achte, pa rele m. Ou gen kòb ou nan men w, achte. Rele m pou achte. Ou p ap achte, chita la tande l. Lenn yo sa pral tou depan. Virginia, ki lenn ke w bezwen? Bondye konnen m la, l ap sèvi avè m konnen. Pi gwo bagay ke m konnen. E gen kèk fwa ou konn pa jwenn atansyon, ou konn tankou moun ki anraje, ou parèt trè maledve. Se te nan ka Claudia. Claudia te marye ansanm avèk Shabba, li te trè jèn. Malgre ke Shabba li pa yon nèg ki cute, ki handsome, men Claudia te montre l franchiz nèt li nan marye. Si w ta konn istwa Claudia avèk Shabba nan Miami, lè Shabba te vin retounen ale nan vakans ansanm avèk li an, w ap wè Claudia se yon fanm ki renmen, ki konn viv a gason. Yves pa marye avèk Claudia paske Claudia se bèl fanm, Claudia ceci, Claudia cela. Yves marye avèk Claudia pou kalite ke l jwenn kay Claudia ke l pa t janm jwenn li nan nenpòt ki kèlkeswa relasyon ke l pase. Du moment ke w yon fanm ka livre telefòn li a mari, chérie, tu peux faire tout ce que tu veux dans mon téléphone. Fanm nan kapab ba ou kle kay li. Fanm nan ouvri ansanm avèk ou, se yon fanm ki vle yon fwaye. Claudia te vle yon fwaye. Claudia te bezwen yon fwaye. Yo di m ke l fè yon pitit, li te toujou di m konsa ke l te di m nan telefòn li bezwen fè yon lòt timoun. Li fè yon bèl pitit fi pou Yves e l marye avèk Yves. Jodi a, Claudia se Claudia Jean Louis e Yves Jean Louis. So mwen respekte sa paske se pa tout gason ki ta pwale chita, kòman w ye, se pa tout gason la sou rezo sosyo, aprè tout bagay ki pase Claudia, ki ta pral pran Claudia pou l marye avèk li. Yves montre ke li p ap chache yon fanm ki pafèt, li p ap chache yon fanm ki pa ka kase yon ze, Yves ap chache yon fanm ki konprann li a laj ke li rive a. Paske de nos jours, gason jije w sou pase w ke yo jije w sou prezan w. Ou gen dwa ansanm avèk yon moun, ou byen pwòp ansanm avèk li, tout est bien, ou pa twonpe moun nan, ou fè manje, ou lave, ou pase, you are be a woman. Men moun nan gade nan lavi pase w pou l kapab tire pye l pou l ale, l ap chèche moun ki pafèt. Pandansetan, moun sa k ap jije ou menm nan, ki se yon fanm piblik ki pale anpil, ki ka di w moun kolangyèt manman w, menm jan a manzè Carole, moun nan jije w paske w se yon moun ki, yo ka di w vilgè, moun nan jije w paske w se yon moun ki outspoken. M jwenn anpil sa, moun nan jije w because I'm not gonna sit down so let you do anything you want to do with me because I'm not like that. That's the type of person Claudia is. E mwen kontan ke mwen kontan e mwen vrèman apresye maryaj sa a, ke Yves pran Claudia epi di ban m di w ba byen. Kèlkeswa moun sa yo di w ye, kèlkeswa sa w te ye, kèlkeswa jan yo jije w nan kominote a. Se pa sa m ap chèche paske moun toujou ap chèche move bagay ki ka moun. Mwen menm m ap fè w vin madanm mwen. Claudia gen anpil kalite, anpil fanm ap parèt tèt yo l pa gen. Premyèman, Claudia pa yon cheaters. Pi gwo kalite yon fanm ka genyen, se pa yon cheaters. Claudia pa yon cheaters. Claudia lè l avèk yon nèg, l avèk yon sèl nèg. Si w wè Claudia, pandan l te avèk Shabba, li te ka pale yon lòt moun, e paske Shabba li menm pa konn kòman pou l kondwi fanm ni. Malgre tou e de tou, Claudia te gen dwa santi ke l pa t satisfè emosyonèlman avèk Shabba. Men, li te vle rete ansanm avè l akoz ke l te gen de pitit ansanm avèk li. Ou wè gason k ap pale fanm mal tou, ou p ap janm gen fwaye. Gason ou wè k ap pale fanm mal, ou pa ka kouche yon fanm 100 pou 100 kontan cheri. Ou pa ka ap kouche yon fanm epi pou w ap pale l mal. Nan ka Shabba avèk Claudia, se sa Shabba te fè. L al yon kou kawout, l ap pale Claudia mal ansanm avèk moun. Devan Claudia, l ap montre ke l renmen Claudia. Lè l rive kot yon moun, l ap kritike Claudia. Claudia, m swete w congratulation, bon vi a de, ke Bondye pwoteje maryaj ou, m vrèman satisfè de moun ou ye a, e m konnen Yves, Yves Jean Louis, li ka gen tout bagay, pa gen gason ki pa pèlen, ou p ap chèche la pèfeksyon. Ou p ap chèche lapèfeksyon. W ap chèche yon moun ki vle akomode pou viv avè w. Si w ap chèche lapèfeksyon, mwen te gen sa tou, nan lè m te pli jèn, m ap chèche yon moun. Oh, moun, it's okay. But dèfwa tou, ou konn p ap chèche lapèfeksyon, gen moun tou pa rantre nan ou menm. Paske lè w se yon moun, pi yo se 10, w al desann, ou pran yon moun ki 5, Nou pa gen menm nivo d'edikasyon, nou pa wè bagay yo menm jan, n ap toujou gen disagreement. But lè w pran yon moun ke ou se 8, pye l se 10, li trè enpòtan, 2 sa k manke an, w ap ka gen chans pou jwenn li ladan l. Men lè w se 10 ou se 5, gen yon pakèt bagay w ap goumen. Yeah. Sètadi ke nou wè, Kadè Mariela, kòman w ye cheri? Nou wè Yves marye ansanm avèk Claudia. Yo sanble yo kontan, yo happy. Ou ka wè yo happy. Yves pa t ap chèche lapèfeksyon, li t ap chèche yon moun pou l te viv. Yves te bezwen yon relasyon, li gen yon bèl grenn fanm nan men l, fi a gen pitit deja, l gen pitit deja, epi l fè sa mache. So si ou menm, m pa kwè gen okenn plenyen ki ka gen ladan l, paske tout moun fè wout pa yo, madam nan te gentan fè wout pa l avan Yves. So therefore, nou pa bezwen fè l tèlman bourare ansanm avèk li, paske Yves te bezwen yon madanm, li te lage tankou yon boutèy nan lari a, epi li jwenn yon moun, li pran, li fè vi l ansanm avèk li, moun nan ba l yon pitit fi. M ta swete Bondye beni yo plis, pou yo ta fè plis pitit, depi Claudia ka fè pitit, kontinye fè pitit pou mari ou, epi mete kòmsi akomode w pou viv avèk li, paske Yves montre w ke l vle viv, paske antanke moun sou rezo sosyo, li pa fasil pou moun pran w pou yo marye avèk ou, paske de nou, sa va tou depan de moun ou bezwen an tou. Kawo dominiken nan, ou yo pa gen pri ak moun nan, egzakteman. They love each other. And that's what you want. Se sa w ap chèche nan lavi a. Yon moun ki renmen w, yon moun ki vle viv avè w. Ou p ap chèche lapèfeksyon, ou p ap chèche yon moun ki perfect, ou p ap chèche yon moun, oh, moun sa pa konn anyen ditou, ou p ap chèche yon fanm k ap desann tèt yo, lè w ap pale avèk yo, pa ka gade w. Lè yo rive devan epi yo ka fè tout bagay. Yves te bezwen yon moun, li pran jwenn yon bon fanm, l ap viv ansanm avèk li. Congratulations and keep going. M swete pou maryaj nou fleri, pou tout afè nou fleri, pou Bondye kontinye fè wout pou nou, pou menm Bondye a ka fè wout pou nou. E bon nouvèl ke m tande yo di m ke manman Yves renmen Claudia anpil. Li fasil pou renmen Claudia, paske Claudia, sa l ap fè a, l montre ke l k ap fè l, li se yon moun ki open minded, so that's Claudia, that's Claudia. So, Yves renmen de fanm, Claudia ap pran de fanm, l ap fè danse pou mari l. Yves se yon moun ki freaky freaky, so l ap fè l pou li. So.